pou rakonte, pou lòt nèg pa chèche. Ki kote mwen sere? M ale legliz chak dimanch pou rankontre avè l. Ou konnen mwen medam yo nan menm yo wi. Depi nou mare fanm vini m ap ban nou chak yon fanm pou n ale. Ah, Jay t ap bèl wi frè, li t ap bèl. Ah, e pou nèg ki pa jèn jan wi, sa w panse? Ah, ou konnen monchè. Move, oh, oh, oh. Mwen gon trezò kache. Men ale non frè m. Bonswa, madam. Bonswa. Silvouplè, ou kapab di m? Cheri, se yon fè nòmal. Si m ta anvi eksplike w yon pawòl, ou pa oblije pa ka konprann, ou pa ka ban mwen yon. Wi, ok, ça va, ça va. Mwen menm se Mackenson. Daphné. Ah bon, ok Daphné. Sa fè plizyè fwa m sou zòn nan, m wè w toujou ap pase ou menm sèl. Ou pa gen zanmi? Wi, nan zòn nan m abite. Ok, m pral fè zòn sa vit wi, paske m pa t janm imajine ke zòn sa ta gen tout kalite bèl moun sa yo ladan l. Bon, zòn nan pa pou mwen, epi w chwazi fè zòn sa pou mwen, non. Kòm se a tou premyè vi, e se a kou de foud ke m kwaze w paske m pa t imajine, e depi lè w pase a, bon, ou vrèman atire m. Tout vizyon m, so, ou vrèman enpresyonant. So, m ta renmen, apati de jodi a, m ta toujou rewè e nou ka toujou kenbe kontak. Bon, kòm ou konnen m prese, m p ap ka twò rete nan pale ansanm avè w paske m trè prese. Yon lòt fwa ankò. Men cheri, atann. So, se inik mwayen ki ka fè nou rewè, ki ka kontinye dyalòg la, ki ka kontinye oubyen elaji sèk la. Si ke ou di m yon lòt fwa, san okenn kowòdone, kòman w panse n ap ka rewè oubyen n ap ka kontinye pale? Ebyen, nou ka rewè pa aza ankò. Non cheri, pa gen aza. W ap jis ban m nimewo a epi n ap jis ka kenbe kontak, n ap ka kontinye konvèsasyon an. Ok, sèlman pa rele m leswa. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok. Tan boule. Et tu es venu et tout a changé. Je t'ai tout donné et tu as tout pris. Et tu es venu et tout a changé. Je t'ai tout donné et tu as tout pris. Tout bagay ok, mesye. M gen nimewo a, m gen tout bagay. La femme, oh. Sa gen, mesye. Gen nimewo a. Eh, men pa bon, mesye. Si m pran nimewo, w ap pale de la femme. Mesye, poze. Plaj la, plaj la, mesye, gade kiyès. Gade kiyès. Man, m grangou. Li pa itil sa w pa tande pit la di w li grangou. Kisa w voye m al fè? Al vòlè afè moun yo nan lari an? Chak jou m pran lari an, pa demen m antre. On peyi di konsa tout jounen, tout jounen, mo nan dèyè m anndan kay, kisa w voye m fè? Ebyen ban m pantalon m ap ba w jip la. Ta dwe pran l deja. Tout lajounen se yon diskisyon anndan kay. Depi m fè sa m anndan kay la san pale anpil, san pale anpil. Se kay la w bezwen m ba ou, m ap ba w kay la. Ou te deja bezwen soti soti ou pran pretèks ou soti. Pa itil la, depi maten pit la grangou ou pa janm manje anyen, m ap di w pit la grangou, se koze kredan m ou pran kay la w fè ou tò. M ap fè w jan kanmenm, gon moun ki pou ban m yon bagay la, m a ba w li pita pita, m ap soti. Pou antre anndan kay sa san pale anpil, san pale anpil, lè w vini pou fè yon repoze, se yon diskisyon tout tan k pa ka fini. Kèt! Kisa m pral fè? Bon, m pa gen lòt chwa non, fò m pran lari an. M oblije pran lari an paske fi a gen rezon, lè l ap pale l gen rezon. Si timoun nan grangou, se li menm, se mwen menm ki pou ba li. Bagay sa ye la, fò m fè yon sòti. Te mèt se kay yon bòkò, fò m ale, fò m bon. Paske dam nan pale twòp nan zòrèy mwen menm. Bagay sa m bouke avè l, m bouke avè l, fò m fè yon sòti. Fò m fè yon sòti. Hey! Wouyy! Sa w gen pitit? Pitit, on ti nèg m rankontre ansanm ak li. Bo ti gason, bèl ti bagay, byen kanpe, byen abiye. Nòmal, wè, lè m rankontre ansanm ak piti la, tout zong nan kò m kanpe, tout très cheve m kanpe, vibre sa w konnen an pitit. Pa di m pitit, kote w twouve grenn gason sa a? Pitit, sòti m sòti, epi pandan m ap mache, epi m rankontre ansanm ak li, li rele m. Men m pa teni kont de sa, m jis ale. E m di m bonswa. Epi li rele m, m ale kote l, nou fè echanj nimewo, epi bay m ka rele. Ah, depi w di m s on bèl ti gason, m deja konnen s on bèl ti gason. On ti bagay cute, hein? E kòman i rele pitit? Davy rele. Ah, ou pa konn on bèl ti gason yo rele Xavier tou, c'est un beau garçon! Xavier? Wi, Xavier chéri. Poko, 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 Farah. Ou pa konn on ti dam yo rele Daphné? ke. Wi, Daphné. Daphné ap pran pòz tankou se yon fanm ki pa nan gason. M sezi wè mèvèy sa pitit. Ki bagay? Sa w tande a? Daphné. Pran pòz timoun piti. Pòz timoun piti tou sèl. Daphné ap pran pòz bon timoun li pitit. Men nou menm, nou ret deyò a, n ap fè limena, n ap kale kò nou. Kite l sere sere l lakay li. Kite l, kite l pouse bourike l. Nou menm. E sa menm wi pitit. Bon, ann nou eseye ba koze Daphné a vag. Wi pitit, paske. An palan de sa pitit, kote lòt medam yo? M pa konn papa y al fè bwòs, lè yo vini a di yo pa t fè anyen, epoutan n ap pran je nou n ap gade yo. An palan de sa pitit, m pap ka rete, m kite biye telefòn m nan kote zanmi m nan fòme pwen pitit, m ale. Ale. M ale pitit. M byen kontan papa, m byen kontan wè w, m wè w byen fri. Ou konnen. Ok. Tu m'as fait rêver d'un avenir étoilé. Mais comme un mirage, tout espoir s'est dissipé. Et tu es venue et tout a changé. Je t'ai tout donné et tu as tout pris. Et tu es venue. Bonsoir. Bonsoir. Kòman te pase jounen an? Pa mal non, ou k ap met chagren nan kè m. Bon kote depi maten w soti? Bon, pase la n fon ti chita. M bezwen pou nou fon ti pale. Enben, ban m al met valiz la la. Wi, m ap tann ou. Men la. Bon Daphné, ou konnen se mwen avè w nou de sèl ki la Daphné, pou sòti depi maten ou pa janm rantre. M ap rele w nan telefòn, m pa janm jwenn ou. Non manman, m pa t tande si telefòn nan t ap sonnen, e nan valiz mwen telefòn nan te ye. Se yon zanmi m wi m t al wè anba a. Bon Daphné, ou konnen m pa ba w moun pou w fè zanmi. Se mwen k manman w, se mwen k papa w, se mwen k zanmi w tou. M pa di w pa fè zanmi Daphné. Zanmi sa yo se move konsèy y ap mete nan tèt w. M fè tout sa m kapab Daphné pou m fè w soti yon moun. Men aktyèlman ou fini lekòl ou m pa ka voye w nan inivèsite. Sa zanmi pral fè pou ou? Non manman, se pa anyen. Se jis, nou byen, nou, li pa di m anyen non, li pa fè m anyen. Bon Daphné, ou konnen se mwen k manman w, se mwen k papa w. M pa ta vle w tonbe nan nenpòt fason. Te gon seri de ti vakabon nan lari a Daphné, fò w fèt atansyon avèk yo, pase ou bèl timoun wap toujou jwenn yon wap jwenn yon moun ki ka mete w chita pou ede m tou. Wi manman m pwomèt ou sa, m pap fè w wont. Ebyen dakò pitit mwen. E manman ou pa fè anyen jodi a? Apa tout bagay ye? Non m pa fè anyen, m pa gen yon goud la. M grangou la. E map fè lè m panse w fè yon bagay wi. Pa gen non pitan. Enben m al fè yon ti kouch.